Si m te gon plim poul la, ou t ap konprann. Ou t ap fout konprann ke nou danje. Yeah, ban m fon ti chita m pale avèk ou. Yeah. Jimmy Danje! Se prezans an. Jodi a m vini pou ou, poukisa? Gade! Eskòp figo file. Depi yo sou nèg Sendomeng ou rive. Eskòp figo file. Poukisa? M tande yo di, ou moute yon vye rezo sosyo, rezo sasyo, rezo sasyo. Ou di konsa, vye nèg Sendomeng yo, rete nan kominikasyon, kominike avèk madanm ou. M ap di w, Jimmy Danger, se tou nòmal pou nèg Sendomeng ap kominike avèk madanm ou. Ke pase? Yon nèg Sendomeng, hein, yon nèg Sendomeng ki vin travay Sendomeng. Vwala poukwa yo soti Ayiti, yo gen yon destinasyon. Menm lòske y ap vann nou yon jou mason Sendomeng, yo fè kòb pase w. Kòb pase w, Jimmy Danger. Yon vye nèg k ale nan konstriksyon Sendomeng, k ap vann jou mason nan Sendomeng, e ap kominike avèk madanm mwen. Lè m gade sou nimewo madanm mwen, mwen wè se yon vye nèg Sendomeng k ap vann jou mason k ap kominike avèk madanm mwen. Ke pase? Di men ke pase? Di men ke pase? Jimmy Danger. E pèsonn sa jiska mentnan. Hein? Gade! Jimmy Danger! Men bon avè w. Ou menm, kote w ye a? M pa konn ki kote w ye, nan ki peyi w ye. Men si m te konnen nan ki peyi w ye, m t ap frape bouch ou. Wi, Jimmy Danger. Mwen menm se pèsonn sòt, m ap tann ou. M ap tann ou, m konnen ou pral fè, m konnen ou pral fè tili-titi, m ap fout tann ou. Wi. M ap fout tann ou. Wè mwen menm, m p ap ba w manti. M granmoun m ye, m pèsonaj. Men, ban m rale zizourit la. Wè men zizourit la. Sa e pou m koupe kann. Wè, e nan Sendomeng. Sa e pou m koupe kann. Wè, gade, lè m koupe yon 4 bya kann, yon 5 bya kann, m fè lavi pitit mwen, m fè lavi madanm mwen, m fè lavi m tou. Konprann? Gade, wè, apre jodi, pa janm pale de nèg Sendomeng. Se nèg Sendomeng ki ba w manje. Se nèg Sendomeng ki ba w lavi. Ok, m fout di w sa, Jimmy Danger. Gade, wè madanm ou an? Bon, si m te jwenn li ankò, m t ap tete l. M t ap tete madanm ou, Jimmy Danger. Fò w respekte moun. Pèsonn k ap pale avè w. Fò w respekte moun. Wè, sa se ti boudik, se sa m koupe kann, mwen fè tout lavi mwen nèt. Ok, ou p ap konprann, Jimmy Danger. Ou p ap konprann. Yon pèsonaj ret yon pèsonaj. Aprann de jodi, pa fout pale avèk nèg Sendomeng. Wè, yo tout sòti pou yon destinasyon. Mwen di w sa Jimmy Danger. Pa nan tenten ake w. Wi, e pè zòzòt, m ap tann ou wi, m ap fout tann ou Jimmy Danger. M ap fout tann ou, m ap fout rache w nèt Jimmy Danger.